Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. E non pa m se Frantz. Mwen se yon plezi pou mwen pou m toujou la avèk nou e pou m vin e pote kèk enfòmasyon pou nou, pou m toujou pote videyo pou nou. An pasan, n ap di mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, e al fè sa, e pa ezite. E jodi a n vin pale w de mesye sa ki se Donald Trump, e prezidan dèzetazini. E vrè non misye se Donald John Trump. E misye se 45èm prezidan Lèzetazini. Li sou pouvwa a depi 20 janvye 2017. Avan misye te rantre nan politik, li te yon biznisman epi li te yon moun ki te konn pale souvan nan televizyon. Epi fò n pa bliye, misye fèt 14 jen 1946, e sa vle di misye gen 74 an ap viv sou latè. Misye mezire 1 mèt 9, epi fò n pa bliye tou, Donald Trump gen 5 pitit. Epi fò n tou anonse nou tou, nou p ap bay pitit yo an òd. E li genyen Ivanka Trump, se pitit fi misye. Li gen Barron Trump, se youn nan pitit gason misye. Li genyen Donald Junior Trump, se yon pitit gason misye. Li genyen Tiffany Trump, se yon pitit fi misye. E li genyen tou Eric Trump, se yon pitit gason misye. Pa bliye tout moun k ap viv sou latè gen yon lwazi. Men Donald Trump li menm, gòlf se youn nan jwèt misye renmen jwe anpil, se youn nan lwazi prefere misye. E misye menm di gòlf lan ta sanble yon biznis pou li. Epi nou konnen e ta sanble misye rantre kòb nan gòlf la tou. Epi misye menm fè konnen gòlf la se ladann li pase tout tan ni, se ladann li enjoy li, se la li pran plezi l avèk zanmi l. Epi fò n pa bliye, fòtin misye se yon bagay ekstraòdinè. Misye gen anpil bagay, anpil kay, anpil bagay, anpil bagay. E jan n ap gade l la, e yo ta menm di kay sa a nou pral gade la nan ptit ekran nou, e ta sanble pi bèl pase menm Mezon Blanch. Epi fò n pa bliye, e Donald Trump li menm tou, e se yon nèg ki trè ransè, kòman n ta ka di l tou nan lang pa nou, nan lang kreyòl la, paske misye toujou di w, li menm, e se li menm ki pi bèl sou latè beni, se li k pi bèl. Epi n ap di w mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo a, e si w renmen sa k ap fèt la, pa ezite like paj la, e abòne avèk chanèl YouTube la pou w ka toujou ankouraje nou fè travay la. Mèsi anpil, babay a la pwochèn.